Bonjou, bonswa! Sa k ap fèt, sa k pase, sa k gen nan lòj? M espere ke nou anfòm. Nou konnen l deja, mwen se Alisha. Jodi an, mwen vle pran ti tan sa pou m di mèsi ak chak grenn nouvo abòne m yo. Mèsi avèk ou menm ki la deja, mèsi avèk ou menm ki apèn antre e mèsi avèk ou menm ki gen pou rantre. Mwen genyen paj Facebook mwen e mwen genyen paj Instagram mwen ki se Alisha Berlanda Official, al banm love lan sou li. Jodi an mwen vini ansanm avèk yon gwo tonton sijè. Sijè jodi an se Aprann fè madanm ou bèl pou sispann wè nan madan blòdè w. Aprann fè madanm ou bèl pou sispann wè nan madan blòdè w. Anpil gason ayisyen se toujou plezi pou yo lè yo nan baz yo, lè yo gen yon zanmi yo, pou yo chita pou y ap pale tout ti pawòl, pou y ap pale de fanm tou, se plezi pou yo pou yo pale de lòt fanm ke yo pale de madanm yo. Swadizan ke yo jalou, swadizan ke yo pa vle moun pale de madanm yo, men yo menm yo genyen dwa sa. Si nan zòn kote l rete an, l ap pale de 5 fanm ki pi bèl, ki pi fre, ki pi santi bon, ki pi sou 4 pik li, se sur ke madanm li p ap antre ladan l. Li pran madanm ni tankou se twal chodyè, tankou se twal mouye, e menm twal mouye ak twal chodyè, yo mande, gon tan yo rive yo mande chanje, yo mande lave. Pandansetan w pran plezi w pou pale de madan blòdò lan, blòdò lan li menm li envesti nan madanm ni. Blòdò lan li menm li valorize madanm li. Blòdè lan li menm li bay madan l respè a. Pandansetan ke ou menm ou pa fè sa pou madanm ou. Nou toujou, gason ayisyen toujou gen tandans wè nan lòt fanm ke yo wè nan pwòp madanm yo. Pale de lòt fanm ke yo pale de pwòp madanm yo k ap dòmi dèyè do yo oubyen ki anndan lakay yo avè yo chak jou. Madanm ou ou pran n pou twal mouye, madanm ou ou pran n pou sèvant, madanm ou ou pran n pou ti sina. E gen anpil fanm tou, dè ke yo fin gen yon nèg nan kay, dè ke yo fin gen yon mennaj, dèske yo fin gen yon mennaj, dèske yo gen yon nèg ki anndan kay avè yo, swa plase oubyen marye, yo lage kò yo an konprenan ke l'homme est jaloux, il ne veut pas ça, il ne veut pas celui-là, il ne veut, il ne veut, il ne veut pas. Se yon sèl vèb ki konjige ke nèg lan pa vle sesi, nèg lan pa vle se lòt bò. Donk sa vin fè ke si moun sa te deja manfouben, li lage kò l nèt ale. E m ap di w tou, jenn gason k ap tande m kounye a, lè w wè madanm sa ou ansanm avè l lan ta frape pye l pou l pran libète l, pou l di w ke li p ap, li sispann fè sèvant ou, w ap sezi pou w wè bèl grenn fanm ou te gen nan men w lan. Nou toujou wè nan fanm moun, men madanm nou, men fanm nou, nou pa wè ladan l. Paske n gentan konnen sa se pou nou, e kòmsi se yon, se kòmsi w al nan mache, w achte yon ti mamit diri, ou rive lakay ou, si w vle w fè l blanch, si w vle w fè l ak pwa, si w vle w fè li ak fèy. Donk se konsa ou pran madanm ou e kòmsi w achte l lajan kontan ou fè l, ou trete l jan w vle. Madanm ou pou fè manje, madanm ou pou veye timoun yo, madanm ou pa ka al travay, ou menm ou nan tout lari tout nevè, dizè, onzè, minwi, w ap pale nan telefòn tout lè, ou voye mesaj bay tout kalite fanm, madanm ou nan kay la ou p ap di l ou renmen l, ou pa konn lè fèt madanm ou, ou pa konn koulè prefere madanm ou, ou pa konn ki manje prefere madanm ou, ou pa konn kisa madanm ou ta vle aprann demen si Dye ve, ou pa konn ki pwojè l a lon tèm, ou pa konn ki pwojè l a kou tèm, men sof ke il suffit ke ou peye kay lan, il suffit ke ou bay kay lan manje ansanm ak tout madanm ou, ou pa bezwen konnen anyen ankò, e lè w vini leswa pou l ouvè de pye l, pou l ba w plezi. Paske se pou sa w genyen anndan kay la. Veye timoun yo ba ou, okipe timoun yo ba ou, pwòpte kay, li menm li pa gen avni pa l, li menm li pa gen avni pa l, li kòmsi l ap viv sèlman pou ou. Li sipoze viv pou l fè w plezi, tandike ou menm ou viv pou fè tèt ou plezi. Nou toujou ap di nou pa renmen madanm nou met bout pantalon, nou pa renmen madanm nou met gwo zanno, m pa renmen madanm mwen makiye, m pa renmen madanm mwen met fo cheve. Men, lè nou wè yon medam nan lari an, tout sa n pa vle madanm nou genyen yo, nou wè l sou li, se plezi nou sa pou nou bat bravo. Pou n di mesye! Gad on grenn fanm nèg sa genyen mesye woo, fanm nan fre, fanm nan bèl, fanm nan sesi, fanm nan sela. Se toujou sa nou prè pou n pale. Men nou pa renmen fè l pou madanm nou. E m ap bat gwo bravo avèk nèg ki envesti nan madanm ni, ni pou bèl, ni pou l foure nan kran tèt li. Paske kwè m ou pa, depi ke ou rive nan yon nivo, fanm ki nan men w lan sipoze rive nan menm nivo a. Si ke li pa nan menm nivo a, li sipoze pi wo oubyen li egal avè w, paske pral genyen pwoblèm pi devan. Ou fini lekòl ou, ou fin fè inivèsite, fanm nan poko menm fini lekòl. Ou konprann? Lè zanmi w vini nan kay lan, tout nèg chita la, y ap bwè byè, ou konprann? Se li menm ki pou nan kwizin nan, a yon gwo moumou sou li, mare tèt li, pou li vini, pou l vin pot manje. Men manje a wi mezanmi, vin manje! Ou konprann? E sèvant ou genyen. Donk, on bon jou ou pa ka leve pou di cheri, men kòb sa, al nan studio fè zong ou, penyen cheve w. Ou pa konn si l bezwen deyodoran, ou pa konn si l bezwen bwòs dan pou l chanje l. Ou pa konnen si l bezwen pat dantifris, ou pa konnen si l bezwen savon, e l se fanm li gen règ li k ap vini chak mwa. Li soti ou pa ka fè l yon ti sipriz, ou konprann, ranje kabann nan pandan l soti, ou ka pwòpte kay la tou, ou ka lave veso an tou, ou pa konn lè l malad, ou pa konn lè l santi l byen, ou pa konn lè l pa santi l byen, paske ou gen yon sèvant la, kòm m te ka di sa, ou gen yon esklav, sa pa menm sèvant, ou gen yon esklav la pou rann ou sèvis maten, midi, swa. Ou pa menm yon dlo ou pa konn bouyi, ou konprann? Depi madanm ou la, se li k pou fè tout bagay. Ou pap manje nan lari dayè, an konprenan ke gèlè se sèl madanm ou k konn fè bon manje. Ah wi. Tout sa l fè, l pa janm bon. Ou pa janm felisite l, si l mete yon rad li fè l byen, ou pa konnen pou di l li fè l byen. Si w soti nan lari an ou jwenn yon bèl mayo, ou jwenn yon sandal, ou jwenn yon kilòt, ou pa konnen anyen pou fè. Sèlman peye kay, peye manje, epi tou pou l ba w plezi leswa, li menm li chita la nan kay la okipe timoun, ou konprann? Okipe timoun, mache tou sal, ti kòb ou ba li a li oblije ap kase pou l bay timoun yo manje, pou l achte yon grenn rad sou timoun yo, epi lè w jwenn yon grenn fanm nan lari an, tout ti kòb ou jwenn nan travay lan w ap leve tout ou ba li, men madanm ou ki nan kay lan ou pa bezwen konnen anyen de li. Ou pa bezwen konnen si yon fanmi l ta nan nesesite tou pou l te ka fè yon jès ansanm avè l. Ou pa bezwen konn bagay konsa. Di ke yo pran nou pou papa nou. Men ou menm ou ka pran l pou esklav ou plis ke, li pa menm manman w menm. Paske menm manman w, manman w ap tyen aske ou ede l nan kay la. M ap di w sispann maltrete fanm ou gen nan men w lan. Sispann paske bèl medam ou wè k nan lari yo, madan blòdò w la je w kale sou li, je w griyen sou li ou ta frape l la, ou ta kase l lan, blòdò w lan envesti ladan l. Ou konprann? Blòdò w lan envesti ladan l, ou menm aprann valorize, aprann envesti nan madanm ou. Ou renmen yon fanm zuzu? Ebyen fè fanm ou zuzu. Ou renmen yon fanm elegant, yon fanm ki renmen met talon, fanm ki gen bèl fòm, ebyen chwazi l pou l ale ansanm avèk ou. E nou menm medam yo tou, lè nou fin gen mari nan kay oubyen lè nou fin gon nèg nan kay, sispann lage kò nou. Paske ijyèn, sa rele ijyèn, ou fè l, fò w pwòpte kò w pou ou menm, pou fè tèt ou plezi. Li pa ka se sèlman pou nèg lan pou w ap viv, men fò w fè tèt pa w plezi tou. Sispann kite, pa kite moun imilye w, pa kite moun meprize w, pa kite moun ap joure w, di w vye bagay, joure w nan po devan w, di ou menm ou pap fè moun, ou menm ou sesi, ou menm ou sela. Aprann gen karaktè paske si w pa respekte tèt ou, pa gen moun ankò k pral respekte w. Si ke ou pa bay tèt ou valè, pa gen pyès moun nan antouraj ou k pral bay tèt ou valè. Ou sipoze wè tèt ou avan, ou sipoze wè enterè w avan ou wè enterè lòt pa moun. M ap di w ke relasyon mari, relasyon fanm ak nèg pa yon relasyon esklav. Relasyon nèg ak fanm pa yon relasyon ti sina, pa yon relasyon ti enpav. Donk nou tout gen enpòtans nan relasyon an, li pa ka modòd lan, desizyon tout bagay se ou k pou pran l. Li pa ka tout bagay se sou do w pou l repoze, se ou k gen wi, se ou k gen non, ou se tonton Sam, ou se towo, ou se gwo kòlèt, ou se tout. Donk aprann bay madanm nou valè, aprann mete l wo, aprann mete l chita wo. Sispann pale de fanm blòdò w. Eseye fon pale de madanm ou. Ou konprann? Li pase mizè ansanm avè w, fò w di ke fanm sa m gen nan men m nan s on bon grenn fanm, li gen pasyans, li gen kouraj. Fò nou manyè valorize moun ki nan men w lan. E se videyo sa m te pote pou nou. Nou pa bezwen tann se lè fèt li pou n fè l yon sipriz. Nou pa bezwen tann se lè fèt manman pou n fè l sipriz. Nou pa bezwen tann se lè fèt nenpòt kèlkeswa yon ti fèt ki ta gen an pou fè l sipriz. Ou ka fè l sipriz lan nenpòt lè, nenpòt jou depi ou vle. Madanm ou ka leve w al nan piknik avè l, ou ka leve w al nan lanmè ak madanm ou, w achte bikini pou madanm ou mete pou l kale dèyè l, paske lè w rive nan plaj lan, medam ki mete bikini yo, grenn je w fè hiyan, hiyan, hiyan sou li. E m konn toujou tande y ap di ke si w wè w gon fanm nan men w, ou wè lòt nèg pa wè nan li, enben tonton ou poko gen fanm. Hey! Gen koze! Ou poko gen fanm. Donk, fanm ki nan men w lan, mete l an valè, sispann pale de madan blòdè w. Sispann kale grenn je w sou madan blòdè w, paske blòdè w li menm, li envesti nan madanm ni, li aprann fè madanm ni bèl, paske li renmen bèl fanm, menm jan w renmen bèl fanm, pa kite madanm ou dèyè tankou twal mouye. M konnen nou pral touye m, m konnen nou pral sakrifye m, men m pare pou nou tou. Ay! Bon, se te zanmi pa nou Alisha. N ap rewè pou yon pwochen videyo. M espere ke ou renmen videyo a. M espere ke videyo sa rive sou ou e ou dwe chanje sou konsa. E n ap rewè nan yon pwochen videyo.